Dènye tan sa yo, genyen gwo batay ant bandi nan Viv Ansanm. Zanmi toupatou atravè tout rezo yo, dènye tan sa yo, nou konstate, nou wè imaj yo. Enben, kisa ki rive chèf gang Kempès avèk Lanmò 100 jou? Aprè tout enfòmasyon ki ta fè kwè ekip Kempès la ta kidnape on moun pou ekip Lanmò 100 jou a. Malgre divès demand nèg yo anndan Viv Ansanm pou mande Kempès ta libere moun sa a, men nèg Kempès yo te deside zanmi toupatou kenbe moun sa yo nan men yo ki ta pral pèmèt gang ame yo, ekip Lanmò 100 jou a debake e mete nan sitiyasyon difisil zanmi toupatou Kempès. E menm mare kou krab Kempès pou te ba li jouk nan Kwadèboukè. Kisa ki pase anndan dosye sa? M gen anpil detay pou m pataje ansanm avèk nou. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan videyo sa. Rete gade tout videyo sa, pa bliye pou w like, pataje, pou pèmèt eben, YouTube li kapab sigjere eben, videyo nou yo bay plis moun. Zanmi toupatou, m pa deside retounen sou imaj sa. M pa deside sou platfòm sa retounen al fè nou wè imaj sa yo, m panse nou menm k ap gade chanèl mwen an, nou wè imaj sa yo enpe patou. Kisa ki pase dènye tan sa yo? Èske sa ki ap pase anndan peyi a la, li pa pwouve aklè nèg yo anndan Leta yo rive demisyone, yo pa kapab, yo pa gen kapasite, yo pa gen mwayen pou bay kenn rezilta? Depi yon sèten tan, nou tout okouran 90 pousan e menm 95 pousan kapital ayisyèn nan, se de nèg ki genyen zam nan men yo ki achte espas sa yo lajan kontan. Pandan gon gwoup nèg ki di tèt yo, yo se direktè jeneral lapolis, yo se konseye prezidan. Pandan gon gwoup nèg ki di wi, yo se minis, yo se premye minis, eksetera. E jodi a gon bagay ki klè, li pwouve nèg yo, yo pa chèf. Se gang ame yo, se teworis nan Viv Ansanm ki yo menm rive kontwole tout espas anndan peyi a. E a nenpòt moman, nèg yo deside, yo fè sa yo vle. Pa gen moun ki ka di yo anyen, pa gen moun ki ka fè yo anyen. Paske li senp jodi a, ou gon peyi ki livre. Se sa pou n konprann wi. Jodi a peyi a, peyi Dayiti nou te konnen an, peyi sa n ap viv jodi a an 2025 lan, se yon peyi ki livre bay de nèg ki genyen zam nan men yo. Konbyen fwa nou okouran anndan peyi a? Konbyen fwa mwen menm ansanm avèk ou nou konstate lapolis bò kote pa yo oubyen de inite espesyalize anndan polis nasyonal la, nèg yo antann yo, yo mennen de operasyon nan peyi a ki bay de rezilta? Pa gen sa. Ou wè jodi a, yon chèf gang gen yon pwoblèm avèk yon lòt chèf gang k anndan Viv Ansanm. Li di nèg yo si yo pa fè si, si yo pa libere moun nan, l ap desann sou yo e l ap touye plizyè nan yo e defèt li fè l. Li mare chèf gang parèy li a, fè pote mennen ba li. Li fè videyo kote l ap jije l, kote l ap kondane l. Èske nou konprann? Sa vle di kisa jodi a? Jodi a, konsta li klè. Bandi yo, nèg yo, nèg yo plis genyen mo donè pase swadizan nèg nou genyen kòm otorite, swadizan kòm chèf. Paske chèf gang yo anndan peyi a, fòk nou dakò otomatikman nèg yo di y ap fè yon bagay, to ou ta, y ap fè l. Sa pa pran yon jounen. Lanmò 100 jou anonse, si Kempès pa libere ba li zanmi toupatou. Moun sa yo kidnape, l ap desann anba nan Bèlè, l ap mete Kempès an sitiyasyon difisil. E defèt sa pa pran tan, Kempès pèdi plizyè sòlda. Èske w konprann? E sa k grav ankò, soti Belè pou rive nan plèn nan, se kanmenm yon bon distans. Kote lapolis sou wout sa? Kote lapolis? Kijan fè lapolis, chèf gang yo oubyen gang ame yo genyen tout pouvwa sa, tout libète sa yo pou yo sikile a nenpòt moman, lè yo vle, san pèsonn pa ka di yo anyen? San pèsonn pa ka di yo anyen. Konbyen fwa lapolis anndan peyi a, otorite swadizan sa nou rele otorite anndan peyi a, konn mennen on operasyon gason pa kanpe la e demantle on rezo kriminèl anndan peyi a. Sa pa janm fèt non, mèt la. Ou ka tande wi, lapolis tèl kote la, l ap eseye fè yon operasyon, nèg yo fè de twa kout bal la, apre sa yo kouri tounen. Chèf gang Lanmò 100 jou li anonse si Kempès pa libere moun yo, sa p ap pran tan l ap debake Bèlè e l ap mete Kempès an sitiyasyon difisil. Li kenbe pawòl li. Li touye plizyè sòlda pou Kempès e arete Kempès, fè videyo l, imilye l. Sa pou n konprann nan sa k ap pase anndan peyi a la zanmi toupatou, konsta li klè, bandi yo se nèg yo ki gen pouvwa, bandi yo se nèg yo k ap dirije, bandi yo se nèg yo k ap fè lalwa. Pa gen otorite nan peyi ankò, pa gen chèf anndan peyi ankò. Ok, nèg yo se afè pa yo y ap regle, se afè zanmi yo, ekip yo y ap regle. Men pa gen otorite vre. Donk ou imajine nèg sa yo, ann di tèt ou, yo ta chèf m pa konnen, e yo di y ap fè yon bagay y ap fè l. Paske ban m raple pou nou, gen de teritwa anndan peyi a, gen plizyè kote anndan peyi a, m ta pran site pou nou la, bandi ki genyen zam nan men yo nan Viv Ansanm, yo te deja anonse, yo konn anonse. Yo p ap pran tan pou yo atake tèl kote e defèt yo kenbe pawòl yo. Yo fè l. Yo fè l. Yo konn anonse y ap atake, sa pa pran tan, yo atake vre. Yo konn anonse tèl kote y ap rive sou tèl kote, yo fè l. Sa ki rive jodi a ant Lanmò 100 jou avèk chèf gang Bele a, Kempès, li pwouve jodi a bandi yo, nèg yo genyen otorite sou peyi a. Nèg yo genyen otorite sou lavi moun. Nèg yo genyen otorite sou prèske tout teritwa anndan peyi a. E jodi a fòk ou dakò, kapital ayisyèn lan, donk se bandi yo k ap kontwole espas sa yo. Se bandi yo k ap fè lalwa. Donk ou mwen konprann, jodi a, Moun nou genyen anndan leta omwen ki ta dwe goumen, ki ta dwe batay pou omwen genyen de zòn anndan peyi a, genyen de teritwa anndan peyi a, enben sitwayen yo, yo ka rete viv nòmal ladan yo. Men jodi a prèske tout kote anndan peyi a, on sèten tan, se nan kapital ayisyèn nan, genyen de espas, enben bandi te toujou ap fè lalwa ladan. Genyen de kote nan kapital ayisyèn nan, gen de komin nan depatman Lwès la, bandi te toujou ap fè lalwa ladan, Leta pa t janm genyen otorite de Leta vre, e genyen de espas pou w rantre ladan yo yon sèten tan e jiska moman n ape pale la, fòk Leta peye yon chèf gang. Ok, fòk nèg ki nan Leta, swadizan prezidan oubyen premye minis la, li gon medyatè ki ka pale avèk yon chèf gang. Si l ap vin fè yon maskarad, vin avèk kamera pou pwouve l ap travay la, fòk li negosye avèk yon chèf gang. E si l pa negosye avèk yon chèf gang, li p ap ka rantre nan zòn nan. Men yon sèten tan, li te toujou konsa. Men depi 3 dènyè oubyen 5 dènyè ane yo la, ou konstate anndan peyi a prèske tout teritwa yo, sanse tout kote anndan peyi a, se bandi ki kontwole espas sa yo, yo fè lalwa ladan yo. Yo deside di moun yo, men a ki lè yo ka rantre lakay yo, men a ki moman yo pa ka rantre lakay yo. Men a ki peryòd yo ka rantre lakay yo, men a ki peryòd yo pa ka rantre lakay yo. Èske nou konprann? Genyen de biznis, se nèg ki chèf gang lan oubyen k ap dirije zòn nan, k ap kontwole zòn nan. Se li menm ki pral di avèk biznis yo, men konbyen kòb n ap bay le mwa, men konbyen kòb n ap bay par ane pou n rete vann nan zòn nan. Epi kot Leta nan sa? Kote sa n genyen swadizan kòm premye minis? Kote sa n genyen kòm direktè jeneral? Paske jodi a nèg yo fini pa aksepte. Se yon bagay ki toutafè nòmal pou de nèg ki genyen zam nan men yo, zanmi toupatou. Yo deside fè lalwa an prezans sa n genyen yo n rele yo chèf. An prezans sa n genyen yo nou rele yo dirijan. Kouman yon chèf gang soti nan plèn nan, li deside desann Bèlè oubyen l voye gwoup nèg pa l al Bèlè atake on lòt chèf gang parèy li epi l di mare l pote ba li. Epi sòlda l yo, bandi parèy yo, mare lòt chèf gang lan pote ba li. Donk sa leta pa ka fè l tou. Leta pa ka fè l tou. Konbyen fwa ou konn tande gen gwo operasyon e leta ap mennen? Pa gen bagay konsa. Pa genyen kesyon sa. Donk jodi a konsta klè anndan peyi a, mezanmi toupatou, enben bandi yo se nèg yo k ap fè lalwa. Se nèg yo ki enpoze lwa yo. E si moun yo anndan peyi a te konprann nan ki dimansyon jodi a nou twouve nou. Kote 2 chèf gang, nèg yo genyen mwayen, nèg yo genyen kapasite pou yo ale nenpòt kote yo vle. E pa gen moun k ap di yo anyen, pa gen moun k ap fè yo anyen. Nèg yo deside sou nenpòt wout yo vle, yo mete pòs peyaj yo, pa gen moun k ap di anyen, pa gen moun ki ka fè yo anyen, paske se nèg yo k ap dirije. Donk konsèy prezidansyèl la, manm gouvènman nou gen la, nèg yo p ap dirije anyen. Kisa w konstate jodi a, nèg yo ap dirije? Pandansetan, bandi yo, se yo k kontwole tout kote anndan peyi a. Se nèg yo k ap fè lalwa tout kote anndan peyi a. Pa gon espas la jodi a ou di ki sou kontwòl Leta. Nèg yo, apa don ti pati nan Petyonvil la, nèg la di tèt li, depi l rive sou Boudon an la, li p ap rive pi ba e Lali, oke. Nèg la pandan l Petyonvil la la, li p ap rive pi lwen ke Kinam lan. Se nan paraj sa yo l ye, li gen kay li, li gen restoran l, èske w konprann? Li fè de aktivite la, epi l di sa pa gade l. Anba lavil la pa gade l. Kafou Awopò pa gade l, sou pis pa gade l. 3 men pa gade l. Men tout espas sa yo, se de bandi ki kontwole. E sa ki pase jodi a anndan Viv Ansanm, divizyon ki gen anndan Viv Ansanm la, batay ki egziste depi plizyè jou ant Kempès, ekip Kempès la avèk Lanmò 100 Jou, li pwouve aklè jodi a, nèg ki genyen zam yo, se yo k ap fè lalwa. E lè yo anonse oubyen deside y ap fè yon bagay, pa gen pèsonn ki kapab anpeche yo. E se sa n bezwen nan men swadizan sa n gen yo, oubyen yon lòt gwoup moun k ap vini anndan peyi a. Yon nèg k ap vin la kòm dirijan, yon nèg k ap vin la kòm senatè, yon nèg k ap vin la kòm depite, kòm prezidan. Men w se yon otorite. Lè ou di w ap fè yon bagay, fòk ou gen kapasite, fòk ou gen mwayen pou fè l. Fòk ou gen kapasite pou fè l, fòk ou gen mwayen pou fè l. Donk bandi yo, lè nèg yo anonse y ap atake on kote, yo pa pran tan, yo fè l e pa gen pèsonn ki kapab anpeche yo. Pa gen pèsonn ki ka di yo anyen paske yo granmoun. Yo deside atake nenpòt kote yo vle. Yo deside kidnape nenpòt moun yo vle. Yo deside touye nenpòt moun yo vle. E pa gen pèsonn k ap di yo anyen.